Donk, èske le konpa se une danse pour les granmoun ou pas? Non, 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 konpa se pa dans granmoun li ye, konpa, vwala, gade, èske mwen m sanble granmoun? Bon, m pa tou jèn, men m pa granmoun tou. Non, non, konpa se pa dans granmoun li ye. Jèn yo danse konpa. E jan m t ap di a tou, se vrè ke nan konpa, jodi a, gon yon nouvèl vag, yo rele konpa gouyad, se pa fòseman granmoun ki danse l, jèn yo renmen l anpil, jèn yo renmen konpa gouyad la anpil, e se konpa li ye tou, menm si, vwala, li diferan de yon konpa ke Mini Jazz yo t ap fè, oubyen konpa Nemo Jean Baptiste, men se konpa li ye. Donk, jèn y ap danse l. Donk non, se pa konpa, se pa mizik granmoun li ye, se pa dans granmoun li ye. E lè w ap koute yon gwoup kòm Harmonik, se pa djaz granmoun, menm si granmoun ka renmen Harmonik tou, men se pa djaz granmoun li ye. E lè Harmonik ap jwe, tout moun ap danse. Donk non, konpa, se pa mizik granmoun, se pa djaz granmoun. Nouvèl jenerasyon an gen anpil bagay pou yo di nan konpa, osi byen nan mizik la ke nan dans la. E tankou tout mizik, tankou tout kilti, se jèn yo ki gen pou fè bagay la avanse, se jèn yo ki gen pou mennen l pi lwen, e jèn yo, m sur ke yo gen anpil, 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 anpil bagay pou yo di nan konpa, pou yo mete nan konpa, pou konpa al pi lwen, pou ke nan 60 an ankò, lè konpa ap fete 120 an, pou n ap la. M espere m ap la, men bon, menm si m ap vye, men m ap la.